Yon lòt fwa mwen salye nou. E pa bliye ou sou DJ Nouvèl. Donk chak fwa ou gen chans moute chanèl sa, se DJ Nouvèl. DJ, DJ, oh, DJ, DJ Nouvèl, NOUVEDLES, DJ Nouvèl, konsa, ok? D majiskil, epi J, pwen ba, DJ Nouvèl, ok? E, mezanmi, mwen pote yon lòt videyo de fòmasyon pou nou, e kèk pwen m va debloke pou nou, se kesyon legliz katolik yo bare nan vann zam a bandi oubyen nan franchiz pou bagay la. Mwen menm m te toujou di sa, e Jovenel t ap mennen yon lit acharne. Jovenel t ap mennen yon lit acharne, e se lit acharne sa ki rann Jovenel defen jodi a. E se pa sèlman zam non legliz katolik enpòte nan peyi a. Nan seksyon fè, sa k rele fè kòmsi yo di fè, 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 e pa moun ki di fè moun, e pa fè chimi non. Fè yo fè kay lan. Nan pati sa, se te legliz katolik ki te gen dwa sa pou l enpòte fè nan peyi a. E lè Jovenel vin rive o pouvwa, Jovenel di non. Nou pa ka legliz katolik pou ban nou franchiz, epi aprè sa nou menm menm pou n ap achte pou moun, kòmsi nou vin tounen raketè, revandè mikwo, menm jan nou konnen Ayiti gon pakèt machann mikwo, revandè mikwo. Donk kounye a yo ba ou mikwo epi y al revann mikwo a. Donk sa vle di pou m di kisa? Jovenel te di yo non sa pa ka fèt konsa. Jovenel te di si yon fè se legliz katolik ki bezwen l, nou ka toujou sibvansyone l pou yo, pou yo pase l nan dwàn san yo pa peye. Men, kesyon pou nou di fè, se nou menm k ap achte fè tout kote nan peyi a, sa pa egziste. Donk, pou rezon sa a, se sa k fè w wè, lè yo te leve kont Jovenel, legliz katolik, lè yo te mete avèk legliz pwotestan tou, alò nou pa pran legliz katolik, nou kite legliz pwotestan non, men pou kesyon fè a, se te legliz katolik sèlman ki te gen dwa pou enpòte fè nan peyi a. Lè Jovenel vin di a, definitivman, zafè pote fè nan peyi a pou se nou menm sèlman, pa gen bagay konsa pyès. Menm jan legliz katolik ka enpòte fè a, yon lòt moun ka enpòte, si m vle fè biznis fè, m ka fè l tou. Donk, lè yo leve nan, donk, Jovenel vin koupe franchiz legliz katolik nan kesyon fè a, lè yo leve kont Jovenel. E m p ap ban nou manti, e lanmò Jovenel li miltikonplèks. Li miltikonplèks, sa vle di lanmò Jovenel li gen yon pakèt konplisite, yon pakèt gran peyi ladan l, paske yo te wè Jovenel se youn nan nèg ki sòti pou l te libere Ayiti. Paske mwen renmen bagay m ap di nou, si nou panse nou libere, nou fè yon erè. Ayiti toujou poko libere. Ayiti av, comment je peux dire, en voie de liberté, men nou poko gen libète definitivman. Piske depi w, tout tan w anba zèl ameriken oubyen ou anba men ameriken, ameriken ap toupizi w, ou poko janm gen libète. Moun ki gen libète, se Larisi ki gen libète, se Lafrans ki gen libète, se Brezil ki gen libète, se Kanada ki gen libète, se Chin ki gen libète. Tout peyi ou wè ki anba Ameriken, Ameriken k ap lonje men ba w oubyen k ap di w konsa, fè dis, fè dat, ou pa gen libète. Paske Ameriken, sa l ap di w fè yo, se sa k bon pou li, l ap di w fè. E se fèt. Ann fè yon kalkil. Tout moun ki vin tiye Jovenel yo, yo di, this is operation DEA. Operasyon sa se operasyon DEA li ye. Jodi a yon nèg ap vin di m konsa, menm Ameriken menm ap mande pou lage James Solange avèk Joseph Vincent, avèk Pastè Sanon paske yo natiralize ameriken. C'est quoi cette histoire? Konbyen fwa yon Ayisyen fè yon bagay, banm poze sa kesyon, banm poze kesyon sa konsa. Ameriken antre, yo vin arete Guy Philippe kòm senatè eli an fonksyon, yo arete l, y al avè l Miami. Ameriken vini, l arete yon bandi ki pa itil Ameriken anyen, yo vin Ayiti, yo vin leve l. Ameriken al pran frè David oubyen Ti Zo, jan yo rele Zo, Zo oubyen frè David, Repiblik Dominikèn, yo arete l, y al avè l Sendomeng. Tandike, moun ki sot Chili oubyen Brezil, ki fè Panama, ki fè Panama, ki fè Kolonbi, ki fè Bolivi, ki fè Ondiras, ki fè Kosta Rika, ki fè anviwon 10 peyi, yo rive Etazini, Ameriken pa kenbe yo. Tandike Ameriken deplase avyon prive pou al pran yon nèg ki rele Yonyon, yon chèf gang, yon chèf bandi, pou l al avè l Etazini. Sa vle di pou m di w kisa? Ameriken pwouve w, sa vle di, se pa anyen k serye y ap fè pou peyi sa. E si nou te sot anba men Ameriken deja, peyi sa te libere deja. Paske w ap gade tout zam k ap voye an Ayiti, kote yo sòti? Yon sèl kote yo sòti. Repiblik Dominikèn, USA, Etazini. Poukisa Ameriken pa ka met kontwòl nan waf la? Kòmsi kapab li pa kapab? Dezòd la bon pou yo. Ayiti fin kraze. Ayiti fin kraze, pa gen anyen ki rete an Ayiti ankò. E se nèg, yon grenn nèg ki t ap goumen pou l wè si l te ka leve skanp figi peyi sa a, li rele Jovenel, Jovenel Moïse, e de se fèt, si ti yon, si ti yon, kòman l rele a, ajan sekirite ki plase nan Florid la, se la tout planifikasyon pou asasine Jovenel fèt. Etazini, kòmsi, kòmsi FBI pa t gentan konnen yo t ap asasine Jovenel. Kot reyinyon yo te fèt, se pa Etazini yo fèt? Kot yo fèt, se pa Sendomeng yo fèt? Tout Kolonbyen kote yo pase, se pa Sendomeng yo pase? E sa fè jodi a mwen di ke Ameriken dwe Ayiti eksplikasyon sou lanmò Jovenel e fòk yo bay eksplikasyon. E si Ameriken pa bay Ayiti eksplikasyon oubyen Ayisyen eksplikasyon sou lanmò Jovenel, m p ap ban nou manti, Ameriken ap parèt trè lèd nan mond lan e se sa k ka fè Ameriken menm pèdi pisans li. Paske lè pou gade pou wè Zelensky jis nan peyi pèdi sa a, ou ap devye tantativ asasine pou pa kite yo tiye Zelensky, epi Ayiti anba bouch ou la, inèdtan, inèdtan 36 minit, inèdtan 46 minit, ou kite yo asasine prezidan Ayiti a. Sa vle di kisa? Prezidan Ayiti a pa t bon pou ou, oubyen li pa t an favè nou, nou asasine l. E mwen m toujou di sa, Jovenel fè anpil erè tou. Lè w wè w vle sot anba men ameriken touswit, se pa pran sekirite ayisyen ankò, paske tout ayisyen se flannè yo ye, tout ayisyen se sousou yo ye, tout ayisyen se souflantchou ameriken yo ye. Nenpòt sa ameriken di yo fè, y ap fè l pou grenn, pou viza. Nenpòt sa ameriken di yo pou yo fè, y ap fè l pou yo ka gen, pou yo ka jwenn fatra pou yo manje. E m ap byen, se byen kote m al kalkile, tout nèg ki fè yon Ayisyen mal pou Ameriken, depi se menm Ameriken sa a l ap leve kont ou ankò, paske Ameriken kòman li ye, se dyab li ye, lè l fin ba w pren, li menm menm l ap manje w ankò, se konsa Ameriken fonksyone. Donk jodi a la a, m wè nèg pran pretèks kòmsi nou fè konplo nan asasinay Jovenel, men m byen kontan, Jovenel t ap mete konbyen sa sou yon gaz an Ayiti, Nèg te deve fè konbyen 3 jou oubyen konbyen prèske mwa oubyen 2 mwa peyi lòk. Tandike Ariel Henry bezwen moute gaz li, Ariel asasen Jovenel Moïse nou a moute gaz li, li fè G9 avèk nèg G pèp yo te konbyen goumen ansanm, poutèt pou l ka di konsa bon e dwàn nan bloke e waf bloke, gaz pa ka sòti, epi bank pete epi sa w tande a la tout bagay nan pwoblèm. Tandike. Se ou menm ki, chak fwa ou bezwen yon briganday, yo fè youn leve tire sou lòt pou ka twonpe vijilans moun yo. Mwen menm m te di sa deja. Si m wè pèp sa chita, nou pa leve kont Ariel Henry pou met Ariel Henry deyò nan peyi sa, nou menm, m te di nan 1 an oubyen nan kèlke mwa ankò, e fatra n ap manje. E m kwè, nou kòmanse wè rezilta, rezilta kòmanse ap parèt aklè. Si n pa degaje nou tankou Mèt Jan Jak, Menm jan nou te fè 1986 pou nou te mete lame deyò anba nèg ki t ap mache ap kraze moun, nou te kraze lame a. Si nou pa fè yon mouvman pou nou fè nèg sa yo poze yo tou, m p ap ban nou manti, nou apèn nan tenten. Èske nou janm tande André Michel? Nou janm tande Don Kato? Nou janm tande Schiller Louidor? Nou janm tande Nenel Cassy kidnaping? Nou janm tande yo? Nou pa tande anyen. Sa vle di, yo nan manmèl bèf la ap souse, menm si yo pa jwenn lèt, y ap bwè san. Donk jodi a m panse, lè nèg sa yo fin souse, fòk pèp la chèche konn kote yo te, kot kay a ye pou yo mache, pou yo di nèg yo, nou te di barikad se avni pèp la, nou te di barikad se avni peyi a, jodi a barikad yo pa la ankò, mizè nan dèyè nou, lavi chè nan dèyè nou, ensekirite. Donk tout kote se gang, pou nou vin ban nou eksplikasyon, kijan fè nou te di kanpe dèyè do barikad yo se avni epi jodi a la nou tiye moun nou tiye barikad la Jovenel kite barikad la nou tiye barikad la kounye a la nou met dife sou barikad la nou kase pyel nou mete jel e jodi a nou pa wè avni kounye a yo poze André Michel kesyon poze Don Kato kesyon poze Youri Latortue kesyon poze Simon Benoît kesyon ki te di poze gwo bagay nen dyòl kochon rele André Michel la wan wan bouch a bouch kochon an pozel kesyon pou l di ke Kot sekirite yo te pou yo te di aprè yon semèn Jovenel fin ale yap bay sekirite. Don Kato te di bidi yap pase nan bannann nan epi piw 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 e de fèt lè yo vin fè operasyon yo di this is operation G ya vle di operasyon Don Kato te gentan byen konnen sa kap fèt la pa gen anyen ki te ki pat planifye tout nèg yo konnen byen e jodi a m wè dcpj chita li pa voye manda bay nèg ankò kòm se nòmal paske lè gon asasen ki sou yon pouvwa asasen asasen se konsa toujou tout peyi ki gen asasen. Pa ka gen jistis. Donk, si yon asasen o pouvwa, kote wa jwenn jistis? Sa vle di Ariel se asasen li ye. Pou Jovenel jwenn jistis oubyen pou tout lòt moun yo jwenn jistis, Netty, Durôchal nèg yo asasinen anvan, poutèt Netty te kanpe an kwa li di nèg yo pa ka touye yon prezidan poutèt nou pa, nou, li gen, li gen ide kontradiksyon oubyen li gen tout sa l ap fè nou pa dakò avè l, li te di nou pa ka tiye yon prezidan poutèt sa, de se fèt nèg yo asasine Netty e yo asasine Diego Charles zanmi Netty. Donk sa vle di, jodi a m panse pou n jwenn esplikasyon de asasina moun sa yo, fòk se Ariel Henry pou n mare de bwa dèyè do, epi kòmanse bat li pou l vin di, kot Joseph Badio ye, kote lòt nèg yo ye, nèg ki nan mawon, kot madanm Wendelle Coq ye, kote yo ye, paske Ariel Henry konn tout kote moun yo ye, se Ariel Henry k ap pwoteje bandi yo, se Ariel Henry se yon bandi fini li tou, paske le 5 jiyè, prezidan Jovenel Moïse soti yon arete nan Le Nouvelliste pou l nome vakabon sansal sa a, Gilles Walter Pintade la. Epi le 6, prezidan di pou l al fè envestiti, li di non, li gen kèk ti bagay pou l aranje, etandike li gentan konnen byen le 7 me asasinen Jovenel pou l ka vin prezidan. Jodi a l prezidan, l minis, epi men kote peyi a rive. Fatra pa ka menm dirije lakay li, li al dirije peyi, epi l vin avèk peyi a nan tchoubou. Jodi a m panse Ariel Henry dwe yon esplikasyon de tout asasina moun ki mouri, Netty, depi moun sa yo pou l vin bay esplikasyon, paske Netty te nan rankont yo t ap fè pou asasinen Jovenel Moïse la, li te kanpe an kwa l di mesye, sa pa ka fèt. Men yo konnen si depi Netty konn sa, Claude Joseph ap konnen, yo asasinen Joseph, yo asasinen Netty, yo konnen si Netty konnen Diego Charles ap konnen, yo asasinen Diego Charles. Jodi a m panse fòk nèg yo bay esplikasyon de tout moun sa yo ki asasinen poutèt Jovenel Moïse la e plis Jovenel Moïse, fòk tout nèg anba kòd pou n aprann respekte vi moun, pou n konnen vi moun enpòtan. Donk mezanmi, mwen te kontan avè nou, yon maksimòm pataj, yon maksimòm kòmantè, donk jodi a nou panse nou trè, trè sevè, trè di, e trè di sur l'homme, donk nou pa gen le chwa, donk fòk bagay yo fèt nan lòd. Nou pa ka kite yon peyi ap depafini konsa, yon peyi ki gen yon si grand istwa, bèl istwa, epi jodi a se konsa pou nou rive. Mèsi anpil mezanmi, mwen kontan te avè nou. Yon like, yon abòne, yon like, yon abòne, yon pataj, yon like, yon abòne, epi sa w tande a la, kè m ouvè ban nou, ok? Mwen te kontan avè nou, pa bliye sou DG Nouvelles, toujou menm enfòmasyon, toujou n ap kontinye goumen jiskaske peyi sa libere. Mèsi anpil mezanmi.